E m salye Wendy tou, ou konprann, se de rapè ke m renmen. Ok, nòmalman ou di m konsa ke ou te kolabore avèk kèk atis, men m pa konnen èske ou ka bay atis ke ou te kolabore yo e nan epòk lan. M panse ke nou pa oblije bay bokou. Yeah, oh, de twa. Travay, e nou te manadjè Master Brain, bien sûr, pou yon peryòd de 2 zan. E antanke pwomotè, nou book yon pakèt atis, nou te travay de konsè avèk Fantom. E pa antanke management, men plito nou te book Fantom kòm pwomotè avèk atis, nou te gen yon relasyon toutafè avèk Fantom ki te vin jwe pou nou Boston e ki al jwe pou nou Sen Mak. E Fantom jwe pou nou Massachusetts, li jwe pou nou Sen Mak. E nou travay, bien sûr, avèk Baky, Popilè. M ap tou salye album Baky a, Good job brother. Paske anpil fwa, sa moun yo ap atann nan, se pa sa w ba yo, men pati biznis lan li enpòtan. Petèt ke moun t ap tann rap kreyòl 100%, men Baky, you doing an amazing job. Ou fè yon bon job, bèl album, bèl mizik. E kreyòl. But Fantom pase paske Fantom se yon idòl, se yon ikon. Fantom, m kapab di se yon referans nan rap kreyòl la. Se nòmal, ou konprann, travay Fantom nan, pèsòn pa ka bare l paske lè sa, rap kreyòl te on top. Paske gon peryòd, si w sonje pa nan anpil show, se te rap kreyòl avèk zouk, konpa te pran gwo frap. Nan rezon ke Fantom te itilize estrateji l pa t fè ankenn kolaborasyon avèk ankenn gwoup konpa. Jounen jodi a, si rap kreyòl pa pran dimansyon ke l dwe pran, se rapè yo ki fè sa paske yo grangou. Yo fè anpil kolabo avèk rap, avèk konpa, epi konpa take off ankò. Ou konprann? Men, si sa pa t fèt, m p ap ba w manti, rap kreyòl t ap toujou ret on top. W ap wè Fantom, ou ka kontwole sou dwèt ou avèk konbyen moun Fantom fè kolaborasyon. Michel Martelly, epi avèk Junior Bonheur ki te gen gwoup Buzz alepòk. Men ou p ap jwenn Fantom vrèman sou ankenn gwoup konpa k ap fè featuring. Ou konprann? But, m pwofite salye Master Brain, talan l, e Master Brain se yon gwo bout rapè. E m salye Wendy tou, ou konprann? Se de rapè ke m renmen.